Sa fè kèk jou, gen yon ti videyo k ap fè it sou rezo sosyo a, ki trè viral, e anpil moun kont sa k fèt la, anpil moun pou. Men pa bliye, jodi a la, m pral eklèsi nou kèk bagay atravè mesye sa ki se Widner Darcelin. Widner Darcelin se yon blogè, yon nèg ki trè popilè sou rezo sosyo a. Se yon nèg ki pase de prezantasyon, se yon nèg tou ki ede anpil jèn. Bonjou, bonswa entènèt. Byenveni sou chanèl pa w la. Se yon plezi pou mwen chak fwa m gen posiblite pou ke m prezante w de videyo, de videyo k ap itil ou, de videyo k ap fè w dekouvri de bagay ke w pa t konnen, de bagay ke w te inyore, ou pral konprann li, epi pou w kapab ankadre, admire. Men avan ke n antre nan videyo a, m ap mande w, pran yon ti tan, abòne avèk chanèl la, pataje l, like, kite yon kòmantè pou nou, fè nou santi kòman travay la rive sou ou. Sa fè lontan e ti videyo sa ap fè hit sou rezo sosyo a, trè viral sou rezo sosyo a, ki se Pipo epi Widner Darcelin. Widner Darcelin se yon blogè, se yon nèg ki trè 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 popilè sou rezo sosyo a, se yon nèg tou ki ede anpil jèn, sitou jèn nan Chili, jèn ki ap soufri nan Chili, se yon nèg ki toujou prè pou defann Ayisyen nan Chili, e ki fon kèk tan nan Chili, apre sa li deplase. E m ap di nou klè, videyo sa fè m konprann gen de atis n ap gade, sa n panse de yo a, yo pa sa pyès. Yo pa sa ditou. Gen anpil moun ki panse de atis se bon atis, se atis ki respekte moun, se atis ki bagay, men pandansetan se manti. E nan videyo sa nou pral dekouvri kèk bagay. Èske se premye fwa Widner Darcelin fè sa l fè a la? Non. Se konsa Widner prezante l sou rezo sosyo a, atravè atis yo. Widner pa fè sa sou sèl Pipo, li fè sa sou Macdy, li fè sa sou Steeve Khé, li fè sa sou Alan Cavé, li fè sa sou plizyè atis. Men, nan tout atis yo, se Pipo ki parèt pi enbesil nan videyo sa. Lè w se yon atis, se vre m konnen w ka gen de sòlda dèyè w, ou ka gen nèg bagay dèyè w, men ou menm tou, ou sipoze gen yon vizaj atravè fanatik ou, atravè blogè yo, atravè kèlkeswa moun nan. Pito se yon fanatik ki parèt lèd devan w, olye se ou parèt lèd devan yon fanatik. Ann tande ti videyo ansanm avè m, ann swiv avè m kòman sa ye. Ann tande. Ok, nou wè kòman bagay la pase. E ann gade yon lòt videyo ansanm avè m, kòman Widner te fè sa avèk Macdy, ki reyaksyon Macdy? Ok, nou wè kòman bagay la pase, sa moutre w gen atis ki gen metriz lakay yo, gen atis ki konprann moun dabò avan ke w aji mal. Lè w gen fanatik ou ki ap mache ansanm avè w, lè w gen sòlda w k ap mache ansanm avè w, se ou k pou ba yo prensip. Ou pa ka gen nèg ou, sòlda w k ap mache ansanm avè w, pou y ap tire kou sou fanatik e nenpòt ki jan. Mwen menm, daprè mwen menm, sa mwen menm mwen di de videyo sa, e si Pipo konprann, konn sa k fèt la, Pipo ta sipoze remèt Widner telefòn nan. Ok, ta sipoze remèt Widner telefòn nan. Widner pa fè sa sou sèl Pipo, li fè sa sou yon pakèt atis e se fason nèg la vann tèt li sou rezo sosyo a. Se fason sa nèg la soti tèt li. E m ap di nou sa klè, e ou menm k ap swiv videyo sa, pran ti tan, poze tèt ou kesyon, èske tout atis yo, yo enb vre? Èske yo sen vre? Èske tout atis yo gon bon karaktè vre? Èske sa yo prezante a se sa yo ye vre? E ou menm tou, m ap ba w konsèy sa, lè w kwaze yon atis, pa prese aji, antanke gen de moun ki konn wè atis sa, se fanatik la, atis sa li ye, kouri al ranmase. Non. Gen de atis k ap ba w bèl kou, e sa li trè lèd. Pipo se sèl grenn atis ki parèt lèd nan aksyon sa yo. Ok? E m ap di ou menm ki t ap gade videyo sa, mèsi. Mèsi enfiniman paske ou te pran tan pou te tande m. Ou te pran tan pou te konprann sa k pase a la. Ou menm ki t ap fè vye kòmantè, m swete ke ou reflechi avan w fè vye kòmantè yo. Ou menm tou ki te konprann bagay yo, ann kontinye sipòte Ayisyen parèy nou. Mèsi. M espere ke videyo sa a ou konprann li, e ou byen viv li, e ou konprann sa k pase a. E m ap di w, pa ezite abòne, pataje, like, kòmante. Fè nou santi kòman travay la pase lakay ou. Kòman w santi travay la rive sou ou. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne ansanm avè nou. Lè sa w ap ban nou sipò w, w ap voye n monte. Mèsi. M espere ke videyo a te fè w plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.